Ki Jòb ki mouri a? Jòb wi. Nou deklare o non de Jezi dife nan konba sa, dife nan kan ènmi an Seyè, tounen, tounen dyab. Sofia! Sofia! Tounen ènmi. Oh! Kouzen, sa k gen menm? Sa k pase menm? Ah, nou la, nou la menm. Kòman tout bagay ye? Ou vini la, ou vini la. Sa k gen? Ou te di m ou t ap vini, ou vini vre menm. Ya, m vini. Monchè, se pa fòt mwen, kouzen menm. Monchè, m pran tout nouvèl yo, malgre ou te rele m lan baz pa m, m pa ta ka rive. Mwen kwè matant mwen padone m wi. Sa k pase? Ki mirak matant mwen kite w vin la? Ah, monchè, anpil goumen, anpil goumen. M redi avè l anpil, frè. M pa ba w manti. Pou l kite m vin la, paske, ah, yo di w vakabon twòp, menn. M ap plede plenyen, li di w vakabon twòp. Li pa vle kite m vin la, non. Men nou pral monte mòn wi, papa. Oh, monte mòn, hein? M di nou pral monte mòn, monchè. Monte mòn. M la pou kont mwen, monchè. M ap tounen, monchè. M pa menm vin la poutèt bagay sa yo, non, menn. Se yon ti lè m vin pran kote w la, menn. Kouzen, Ah, monchè, kouzen, m pa ka nan bagay sa yo, non, papa. M vin pran ti lè kote w la pou m repoze, pou m respire. Pa enkyete w, pa enkyete w, kouzen, ann antre, Kouzen, papa. Ann antre, papa. Gade misye, mesye. Oh, sè Sofia, sa w fè la? Mwen figi ale wi, figi w fennen wi. Sa k ap pase w konsa menm? Kote w pral la? Kote yon moun sot anba la wi kounya m. M pa t espere si m t ap kwaze avè w la non. Ni mwen tou wi. M etone m wè w la m wè figi w, m pa konprann figi w menm. Epi w konnen lè w gen pwoblèm ap travèse w, ou oblije chèche yon espas ki apa. Ki pwoblèm ou gen konsa sè Sofia? M gen anpil pwoblèm. E vre? Wi. Ah, tou dènyèman yo la mwen kote w byen pwòp, men kounye a men figi w ale, figi w vin fennen. Ebyen w konnen gen sa nan lavi, dèyè menm zye m. Wi. Tout bagay yo vini yon sèl kou wi sou Ebyen, esplike m sa w gen sa Sofia. Ooh, chak e tou. Jodi an la, m ap fè yon priyè lakay la. Matant mwen parèt. E pa de bagay non matant mwen pa fè chak e tou. Oh oh. Pa de pawòl non. Sa w di m la? Yo, gad gwosè misye menn. Sa k genyen? Yo, finalman menn, m tèlman kontan wè granmoun. E pa kay la te fini nèt menn. Dat lontan monchè sa m fè ti la. Zen menn. Ebyen, gen lontan w pa vin la vre Ah monchè, depi timoun nèg te vin nan yon zòn menn. Bagay sa menn. Monchè, m konnen baz sa k pase yo frè m. Kouzen pa m. Men sa fè m mal paske m pa t ka la. Men alafen, m panse matant mwen t ap eseye konprann paske konnen mwen t la pou kont mwen. M pa t ka, si m t al anlè a fò m ta ale jodi pou m tounen menm jodi an. M pa t ka dòmi. E rezon sa ki koz ki fè ke m pa ale. Men, kòm ou vini la kounya, m ap ka avè w avè matant mwen. Ah, manman ap pede kriye men, ap pede rele men, so nou pèdi Job men, ah, anpil pwoblèm ki te gen. Doulè, doulè pa fasil non. Ok. Fò konn sa, paske granmoun nan pase anpil mizè, mizè ou wè l ap pase avè w. Se mizè ou konnen Job, depi Job piti, Job ap pede malad. E papa l ankò, t ap pede an diskisyon avèk manman l. Nèg sa vin anlè a men, nèg sa kraze anlè a wi frè. Jezi sèl ki konnen. Paske m pa gen lòt, se li menm sèlman m genyen. Tout bagay sa yo, piga se pè kato dèyè yo. Ah, sa ke tou, sa w pale la. Sa pè kato ka fè? Sonje m te pale w pou pè kato. Sonje m te pale w. M pa pè. E vre? Non, pè kato pa ka fè m anyen. Jan m wè la la, sè Sofia. Se pwoblèm yo. E Bondye gen kontwòl tout sitiyasyon yo pou mwen. Ou mèt wè, m fayi, men Bondye gen kontwòl tout bagay yo pou mwen, l ap kanpe pou mwen. Men sè Sofia, fò w koute m wi, lè m pale w. M di w pè Kato. M pale w pou pè Kato, w pa wè, w pa tande, se pè Kato. E Jezi m ap sèvi a? E vre? Gade, gade ti tèt li, tèt li mare, figi l ale. Woy! Fò w rale sou kò w wi, sè Sofia. Pa kite pwoblèm pote w ale. M pa renmen jan ti figi w ye a. Misye kraze anlè a, si m pa la menm misye te ka goumen a manman wi frè. Kèt misye, misye te ka goumen a manman, misye pran baton menn pede fè gwo dyèl anlè a wi zanmi. Kraze. Oh gaspiyay wi. Se mwen menm gad manman m te antre al fè pitit a, m te pale l, m te di l pa al rantre nan gaspiyay. M te pale l papa, men m reziye m. So menn, jan m te di w la menn, e priye nou t ap priye. Nou pèdi Jòb menn. Men, ou konnen nou konpleks tou nan lanmò Jòb. Kòman? Oh! E pa tout maladi ki maladi lopital ki maladi priyè non papa. Oh! A kouzen monchè. Ok, men ou pa wè m te nan menm bo avè w, ou pa wè. Kounye a ou pa wè m pitit, men mwen. M fè wout pa m kounye a, gade m. Sè Ketou pa gen lòt chemen. E vre? Ke pran chemen Jezi. Ebyen, fè menm wout avè m tou sè Sofia. Ebyen, m ale wi. E sa w ban mwen kòm konsèy? Ok. Ou pa konn sa w ap fè yo. Jezi gen kontwòl tout. Wi. Lè w wè montay yo vini pi wo, lè w wè vale yo vini pi fon, Jezi se solisyon. Jezi, m pa gen pèsòn non. M pa gen pèsòn non, Jezi. Se ou sèlman mwen genyen, se ou menm ki pou kanpe pou mwen, Senyè. Nou konplis wi. Kòman? Nan lanmò a, nou konplis nan lanmò Jòb. Oh. Paske sa k fè nou pa t rele papa l? Ah kouzen, ou te ka, so, bon si w te la nan sikonstans yo, ou te ka twouble lafwa nou, bon kote kretyen nou ye, Bondye sèlman nou genyen frè. Ebyen men twouble lafwa, men kote l mete nou. Bon monchè ou konnen kretyen nou ye. E pa kesyon rele papa l, paske pa kretyen. Non. Rele papa l. Men nan men nou li ye, e priye pou nou priye pou li. Monchè antouka non bay. Jòb pa gen, Jòb pa mouri maladi lòt bagay non frè. E maladi Bondye li mouri. Se sa yo di kounye a kisa nou di a, kounye a nou di kounye a li nan men Bondye wi. Ben wi nan men Bondye, Bondye ki te ba l. Kite Bondye reyaji. Pa vre sa. Frè m byen rantre non menm. Paske n ap fin pale, m kontan wè w anpil menn. Ah frè m vin la, m pale wi papa. Non ou poko prale non papa. W ap tou la pou w al aprann yon bagay. Ou poko prale. Sa w al fè anlè a? Gen legliz bò isi a? Oh gon legliz pi devan la menm. Gade, m pa al legliz papa, m pral lakay mwen paske manman m pale m, li di m depi m pa al legliz, l ap vin chache m. Ann al flannen tou monchè yo, nou al flannen talè papa. Ann ale monchè. Ki bò n pral flannen an? Frè di m fè parèt monchè. Kouzen. Non fòk n al flannen men. Son ti lè m vin pran kote la, m pa vin nan vakabon non. Nou pa ka kache anndan tout tan non papa, ann ale, ann ale, ann ale monchè kouzen, ann ale. Ann antre, ann ale, ann al chanje papa. Pantalon an sou misye men, ann retire pantalon sou papa. Gade misye. M pral fè dam sa rann mwen sèvis la. Jan m swaf dlo la mesye. Bèl manman, m pale w silvouplè. Bèl marabou, bèl kreyòl, bèl ti pitit. Vin rann mwen sèvis silvouplè. Wi ou menm. Silvouplè, yon sèvis m t ap mande w silvouplè bèl manman. Ou pa bezwen fache konsa manman cheri. Non, m pa fache konsa li la. Yon ti dlo m t ap di w pou w ponpe mwen silvouplè, m t ap lage yon pe dlo anndan m silvouplè. Non, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. E pa bòl sa gen bon ti moun toujou? Non, sa va. Mèsi manman. Mèsi. Eskize wi. M ka mande w pou yon ti bagay. Se timoun bò isi yo ye? Wi, se timoun bò isi yo ye. Ou rekonèt Jan Rabèl? Jan Rabèl? Non. Jan Rabèl. Lè fini, li di m se moun bò isi a li ye wi. An men, ant ou menm oubyen Jan Rabèl la, sa ka ba w manti la? Non, m pa konnen. Sa w ap di a, sa w ap di a, m pa konnen. Ou m ap pale avè w, cheri. M pa konnen mesye. Oh oh, m di w m pa konn moun nan. Pou sa w ap ranni sou mwen konsa? Kòman m ranni an? E bèt m ye m ranni an. Ebyen, men baby, w ap sou di. Mesye m di w m pa konnen l. Bon, pou sa Roby ap ranni bay bèt? Rezon te genyen, paske ou te bezwen tifle dlo, m te ponpe l pou ou. Oh! Oh, Souka. Oh, dat m pa wè pitit. Oh, pitit. Gade, gade. Pitit. Oh, ou bèl, wi. Mèsi, pitit mwen. M byen, madanm, e ou menm? Sa fè lontan m pa wè w, m anfòm. Pitit, Ketou, mwen la, wi. Depi lè w kite zòn nan anlè a, m pa wè w menm non. Oh, pitit, oh, si m pa t kite zòn sa la, m te ka mouri. Gade. Sa k regle menm, pitit? Pitit, anyen, n ap gade, n ap gade sa lòt lavi a ka fè. Kòmsi, e pou kiyès ou te kite zòn nan anlè a la? Pou dyab yo? Mezanmi, hey! Si m pa t kite lòt bò sa la, ou pa wè dyab te ka manje m? Èske w wè se menm bagay la lè m te rete anlè a? M wè sa, m wè sa. Men gen ti bagay anlè a, wi, pitit. Gade kòman on manman bourik frekan monchè. Si m te manman bourik, m t ap manman w. Ey, pa, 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 ey, pa, monchè, sou mwen la. M pè mouchèt ou a. Manm pran chen, li, manm fè chen, li pa fout pran chen. A sa ye la, grapyay la rele pou m vini w bon bon bon. Si gen pou grapyay, se salopri kou a ki. E pa sa pou fè non, mouchèt ou a pou met nan kou m. Si fout ou pa konn kiyès yo rele m. Menm. Ah, paske w kòmsi ti malfektè k ap mache a, ou genlè konnen m gen moun ki nan rans ansanm avè w bò isi a. Mwen m konn nan malfektè avèk salopri tou mwen menm. Salopri pa w tou, m ka fout ou kalòt la wi. Fout mwen kalòt la. Gad on tenten. Wi bèk mwen, fout mwen kalòt la non. M fè rabè pou ou tande. M konn nan kaka pèl mwen menm. Mwen se fòt, mwen se fòt kapital. Mwen se sa k ap gen ankò. Kondisip madan kolo, vye moun. Ou te lekòl pou w te kondisip ou a? Ou te pase sou ban lekòl? Èske moun tankou w pase sou ban lekòl? Kondisip madan kolo. Gad on koze mesye, sou moun. Vye fanm, salopri. Rèd wi m te poupe pou pran pou salopri a, merd. E pou fout vile te bò danm, valpa. M pa di w gen pou tout sa w di a e manman w. Si m te sa w m t ap manman w. Ah mouche la m pa pè. Jan granmoun nan granmoun tou. M fout konn w granmoun wi. Epi. M fout konn w granmoun. Epi sa k gen ankò? W ap rive sou mwen, rive sou mwen tande. Sa k genyen? Oh oh men kaka. M pa ka manchèt ou pa ka regle anyen serye. Ou fout pa pran w ap wè. Afè m ye sa m pa sa w p ap janm ye. Wa ou konsa e tou sal tou. Oh oh e pa sa w ap di. Gade m byen. Gade pou ou. Gade sou ou, gade sou mwen. Gade mwen m ap voye de bagay diferan. Gade yon ranyon sou ou. Mwen m sa yo m pap menm mete yo. Woy! E fout mwen sou vèt la non! Sa di m la. Kounye a kòman kouzin mwen ye anlè a menm, m pa janm wè l. Li la, l anfòm wi. Li rete anba matant mwen k ap pèsekite l, k ap fè l pa ka gran. Wi vre, m te konn avè l, li te di m konsa, swa matant li ki t ap ba l pwoblèm. M pa sonje jan l te di m bagay la non. Non, m pa janm wè l. M espere l t ap vini, m pa janm wè l. Epi pitit ou konnen m pa ka rete non. Wi ok madanm. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou pitit mwen. Gad ti bout bagay yo. Wi manman kòch 10 pitit. Yon lapè menm nan de salopri. E tounen kraze m. M ap fout prezan pou w kanmenm. Kèlkeswa kote m kwaze avè w. E pa yon prezan pou wi salopri. Gad fout lafanm nan. Salopri ap fout peze sou afè l wi. Li fout santi fò konsa. Kote w sot la ou menm la? Twòp yo poudre. A solèy cho sa. Depi m wè w pa ka pa gen ti tèt zen. Solèy la cho fò n pran vin la gen ti lonbraj ti bagay. M bezwen kwaze m la. M toujou sot avèk kouzin sè Sofia. Souka! Ti fi sa egziste toujou? Kòman l ye? Oh, li anfòm. Li anfòm epi menm kouzin li an menm nan tou sa l ap mache, y ap bay levanjil. L anfòm ou di l? Oh, li byen bèl. M ta renmen wè l. L ap mande pou sè Sofia. Kolonn dyab parèy li an. M pa ka di l, m pa ka ba l pawòl la. Bagay sè Sofia pa vin pale. Ou pa kwaze l? Lè l p ap gade w, pa. Je m sou li. Pa fè sa pitit, pa fè sa. Pa montre l twòp bagay. Ou konnen mwen menm, si e mwen menm m t ap pale avè l la, m t ap. Konn sa, ou konnen mwen menm e griyon ye, m t ap vle wè l. Sè Sofia, sè Sofia. Kòman w ye cheri? Anfòm? Sa k pase? M toujou kontan lè m wè w pase nan fèm nan. Wè, m renmen sa. E m ta renmen wè w pi souvan paske m gen fason ou konpòte w, sa fè m plezi anpil. Wè. Ebyen, m prese anpil, m pap ka fè bagay. E vre, ou menm yon ti tan menm cheri. Pa bliye Jezi renmen nou. E vre. Tèt chaje! Ap di madanm ki sè Sofia. Ah, sa vle di, sè Sofia, an jan nan mal soupe sa la epi sè la byen fre. Li bèl. Mwen sè Sofia menm nan. Eh, sè Sofia menm gwo lougawou sou katye a. Ebyen sa, ou pa t konnen? Si t pa rete tande. Ebyen mwen menm, kò mwen anba m prale m ale. Ebyen ok cheri.